M poko janm swiv yon feyton Fednaelle yon jou. An verite Dye nan syèl la. M poko janm gade yon feyton Fednaelle yon jou. M pa janm gade sa paske m pa konnen. M pa di w m dòmi. Pandan m dòmi m wè gon konplo y ap fè. Y ap fè, lè m gade m wè gen 4 moun ki nan yon espas. Lefètke demwazèl la m pa konnen oubyen dam nan, li ka jwenn viza epi frè m, antouraj li pa bon. Antouraj li pa bon, fò l veye wi. Fò l trè veyatif wi. Fò l trè pridan tou wi. Pandan m wè se yo 4 moun ki nan yon sal a manje, alò ki nan yon kwizin k ap fè yon manje, epi m tande y ap di konsa, kòman l fè kenbe fil arenye sa pou l rive kote l rive a la? Ou tande? Kòman l fè kenbe fil arenye sa pou l rive kote l rive a? Epi m wè gen youn k ap di konsa, pa okipe l, pa okipe l. Kòmsi manje ap prepare pou li a, yo met yon pwazon ladan l. Li pa okipe l. M wè yo fache nan dòmi an, pa okipe l, pa okipe l. Epi premye videyo m al wè maten, jan m t ap di w 7 jen, m sèlman ouvri telefòn mwen, m monte sou TikTok, premye videyo ke m jwenn, se yon videyo ke m wè yon moun ki joure l nan yon SMS e l reponn moun nan. Alelouya! Sa se grav wi. M ap fè yon priyè espesyal pou li a la fen de lemisyon. M swete ke m pa bliye. Donk, lè m ouvri telefòn mwen, premye videyo ke m wè, se yon videyo l, yon moun ap joure l, k ap di l sesi, k ap di l sela. Rezon an, yon ti viza l jwenn wi. Yon ti viza, l al Etazini. Sè m pa konnen ki moun ki ta zanmi ni. Rele l di l fè pridans tande. Mwen m pa konn pale pou pale. M ap priye pou li, se yon moun ki la anba live la. Mwen m pa bezwen kontak li. Pa kontak li ke m bezwen. M ap priye pou li. Yeah, fè mesaj la rive. Di l fè pridans avèk moun ki antoure l. M pa bezwen m di m ap pale, m pa bezwen sa. M pa bezwen sa. Yon moun ki konnen l la, fè mesaj la rive. Di moun ki bò kote l yo, moun k ap envite l nan dine yo, fè pridans anpil. Moun k ap envite l al manje yo, avan l manje yo. Bonjour Haïti, bonsoir le monde, sa k pase? E se avèk nou Jude People Haitian. Kòman nou ye? M espere nou tout anfòm. Mwen pap kontinye videyo a pou m pa voye yon gwo kout chapo pou tout nouvo abòne m yo sou chanèl Jude ou César. M espere nou apral pase yon trè trè bèl moman ansanm. E ou menm ki kontinye ede m pataje videyo yo pou yon lòt moun ka wè chanèl la, mèsi, yon gran mèsi avèk nou tout. Jan nou wè videyo a kòmanse a se sa. Sa nou tande a se sa. Li pa gen dout de sa. Nou pa bezwen poze kesyon de sa. Se sa jan nou tande l la. Ok. Mwen menm m pral pase pa vwa m pou m fè yon ti pale di kisa m panse de sa k ap pase jounen jodi a. Premye kesyon m ap poze, poukisa toutan se Fednaelle, tout kote se Fednaelle? M ap reponn kesyon an. Li se li paske l se li, paske se moman pa l. Paske jan yo di an, depi se moman pa moun nan, tout kote w pase, tout kote w rive, se sèlman de li w ap tande yo pale. Fednaelle pa premye aktris ayisyèn ki ap fè efò sa yo l ap fè a. Li pa dènye a tou. Men sof ke, gen yon bagay ki konekte l ansanm avèk, pou m pa di lemond, ki konekte l ansanm avèk tout fanatik li yo, ki konekte l avèk tout moun tou ki nan antouraj li, ki pa vle wè l, ki fè tout jounen se li, ki fè ou ka tande maten, midi, swa tole, lè se pa sa, se sa, lè se pa sa, se sa. E l ap still toujou jan nou wè a pou jiskaske moman pa l la pase. Paske se yon fè nòmal li ye, gon moman pou l briye, pou l pran tout rezo yo pou li, e gon moman tou, se pa paske l ap bese non, men gon lòt moun ki pral pran plas la kounye a. Ok, mezanmi, ban m di yon ti bagay, kisa yon revelasyon gen pou l wè avèk lajan? Èske si moun nan pa anndan legliz, li pa ka kòmsi revele yon moun ki kòmsi ki pa kretyen? Bondye pase pa moun li vle pou l pale de moun li vle oubyen ak moun li vle. M pa konn si nou konprann kisa m vle di pa la. Sa vle di Fednaelle tout moun konnen l ap evolye nan mond artistik lan, li pa yon kretyèn, men pa kont, Bondye ka chwazi pase pa kanal moun li vle pou l fè l reve de li oubyen pote kèlkeswa mesaj kò misyon pou li ok. Mwen wè gen yon pakèt moun ki pran plezi yo k ap di ke Fednaelle ta swadizan peye pastè an pou pale de li, pou this, pou that. Rezon, paske yo toujou di, chak fwa Strong rive nan yon nivo pou l eklate, Fednaelle toujou vin avèk yon pakèt story, yon pakèt istwa pou l wè si l ka bouche Strong. Se pa vre ditou. Paske ou wè moman pa moun nan, lè l rive pou l eklate, pou l this, pou l that la, pa gen anyen k ka bare l, pa gen anyen k ka anpeche l. Ou bare l agoch, l ap pete adwat. Ou bare l adwat, l ap pete agoch. Ou bare l anwo, l ap fè anba. Ou fè anba, l ap fè anlè. Paske se moman pa l. Ou konn wè tankou yon dlo k pete. Yon dlo k pete, se kèlkeswa chenn yo ta mete pou anchennen dlo sa, pou evite l fè dega, l ap still fè l, paske w pa ka kenbe dlo sa selon a fòs l ap vini an. Ebyen se menm jan pou Strong. Kèlkeswa Fednaelle te fè tout sa k depann de li, kòm e sa m tande nou di, pou l ta bare l, li p ap ka bare l, paske si se moman pa l la, pa gen anyen ki ka chanje sa, ok? Afè de kesyon n ap di konsa, depi Fednaelle pral rive on moman, depi Strong rive on moman pou l eklate, Fednaelle toujou fè on jan pou l kraze bouda l sou rezo a, this that, li toujou ap vin avèk de story nouvo, bla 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 bla. Ok? Strong fè siksè, siksè a pataje avèk Fednaelle, si toutfwa li vle. Paske li gen, Strong gen kòt li nan men Fednaelle, ok? Yo gen yon gwo pwen komen ansanm. Nou kite sa la. Mwen wè gon gwo tole ankò k ap fèt, kòm jan m di a, tout sa Fednaelle fè, yo wè l, se nòmal paske se lè pa l pou l briye. Ou pa ka limen yon lanp pou pran l pou foure anba yon kabann. Sa vle di depi w limen l, fò w mete l sou tab la oubyen kèlkepà pou l ka klere. Sa vle di se moman pa l, jan m di an, se nòmal pou l ap briye jan l ap briye a, pou l ap bay pwoblèm jan l ap bay pwoblèm nan. Bagay sa yo kòmanse depi aprè lè Fednaelle te fin jwenn viza. Men sa ki etone m nan koze a paske Fednaelle pa premye moun ki jwenn viza, mwen pa imajine poukisa tout pawòl anpil sa yo. Mezanmi men mwen menm pastè tonbe di bagay la, ta sanble se pou viza a tout bagay sa yo. Eske se vre? Bon non m pa konnen si se vre, si se manti. Bagay sa se Bondye sèlman ki konnen l. Ya, mwen wè Fednaelle fè yon pòs avèk yon rad, bagay la fè anpil pale anpil, anpil zen anpil, joure anpil, moral anpil, pawòl anpil. Ok. Fednaelle, on kote mwen konprann moun k ap joure, k ap di Fednaelle pa nan plas pou l mete tèl rad. An menm tan tou mwen konprann moun ki di pou moun li ye a, nan kategori l ap evolye a, rad lan pa anyen li ka mete l. M ap reponn pou nou tou lè de. Depi ke ou s on atis, ou s on aktris, ou ka chwazi mete rad ou vle depi w pa mache toutouni, ok? Moun nan gen dwa pa chwazi vann kò l tou, se li k vle, men li pa yon obligasyon. Paske gen yon nivo moun nan rive mezanmi, m pa kwè rad ka fè enpak sou vi prive moun nan. Rad pa ka fè moun nan, kòman m ta di sa? Rad pa ka fè kwè on moun moun nan pa ye oubyen on moun ke l ye. Sa vle di moun moun nan ye a l tou sa. Li pa gen rapò avèk rad. M wè gen anpil atis, m pral prezante nou kèk foto la, ki konn mete jan de rad sa yo e ki konn mache menm plis toutouni ke sa. Sa vle di, m pa wè rad la gen anyen a wè. Sèlman li pa gen kilòt sou li, men pa gen moun ki wè pati entim ni. Tete l pa deyò, e bouboun ni pa deyò, lonbrik li pa deyò. Sèlman, nou ka wè li rad la on jan fann on bò, nou wè l pa gen kilòt sou li, men ki pa gen rapò avèk Fednaelle, pa jan de moun sa yo, sesi sela sou kote nan mitan. Li toutan ap klas. Li toutan ap abiye pou l fè nou plezi. On lè tou. Li ka chwazi fè tèt li plezi. E pa pou tèt, pou fanatik, paske yo pral joure l, si l wè tèl abiman l pa ka fè l, paske li pa premye atis ki fè l, poukisa se sou li tout je klere konsa ap fè tout tole, tout pale anpil sa yo. Bedjine te toutan ap fè l, Blondedy te toutan ap fè l, Jenny Queen fè l deja. Byen ke m konn wè chak jan de ayisyèn ki mete rad sa yo, yo toujou joure, pale anpil wi. Men solisyon an se pa sa. Se sa moun nan ap bay la, sa k ap sot nan tèt li a, sa l ap remèt piblik lan, se sou sa pou nou fokis. Ok, se te avèk nou Jude ou César, Jude People Haitian. M espere nou pral pase, m espere nou enjoy ti videyo sa.